Nan videyo sa, m ap montre n kòman nou ka deplase yon dokiman pou nou mete li nan yon dosye. Nan yon videyo ki diferan, mwen te montre kòman nou ka fè yon dokiman glise pou nou mete li nan yon dosye. Fwa sa, olye nou fè yon dokiman glise pou nou mete l nan yon dosye, nou ap deplase dokiman pou nou mete l nan yon dosye. Dosye a deja kreye, dokiman an deja kreye. N ap fè yon klik dwa sou dokiman an. E nou prale klike sou déplacer vers. Nou pral deplase vè yon dosye. Nou wè desen dosye a, yon ikon dosye avèk yon flèch. N ap klike sou déplacer vers. Tout dosye parèt. Donk nou gen 2 dosye, nou gen 2 opsyon. Nou pral mete dokiman sa nou klike sou li a, ke nou vle deplase a, nou pral mete li nan dosye ki rele Emploi recherche en 2022 a. E pou sa, n ap klike sou flèch la. Yo di dosye a vid paske pako genyen dokiman ladan. Si dosye a pa t ko kreye, nou te ka kreye youn kounye a paske nou wè yon plis, nouvo dosye. Men dosye a deja kreye deja. Nou ta gen dwa vle kreye yon dosye anndan dosye a. Men se pa sa nou vle. Nou vle mete dirèkteman nan dosye sa, n ap klike déplacer ici. E dokiman kounye a li anndan dosye emploi recherche en 2022, nou wè? Paske nou ouvri dosye sa, nou wè kounye a genyen mon drive, epi emploi recherche en 2022. E CV a ladan l, dokiman ladan l. Nou pral retounen nan mon drive, nou pral mon drive ap pou kò l, paske nou pa nan emploi ankò, nou pa pou wè emploi a parèt apre flèch sa. Vwala. Kounye a, nou nan mon drive. Nou pa nan dosye sa ankò, nou kite dokiman ladan. Nou sot mete l ladan, se la nou vle mete li. Se konsa nou deplase yon dokiman pou nou mete li nan yon dosye.